Timoun 2000 yo, m vin pou nou. M vin pou nou mwen menm. Gen moun ki genlè pè reponn nou, mwen m vin pou nou. Ban m di nou yon bagay, m de n ap mennen nan kisa n ap mennen an la, rann mwen sèvis la silvouplè. Ou konn koko pwason deja? Èske w konn koko pwason? Ou konn pase pantalon twal? Ou konn pase chemiz twal? Ou konn ranje kouvè? Nan kisa w ap mennen? W ap mennen nan les frontal? W ap mennen nan mekòp? W ap mennen nan fo zong? W ap mennen nan achte kredi nan chòp moun yo pa janm peye? Se nan sa w ap mennen, pa vre? Nan achte bout pantalon, nan achte les frontal kredi pa janm peye. Nan al fè mekòp kredi pa janm peye. W ap mennen nan pwogram pou imigrasyon vin pran w a 11 è di swa. Nan kisa w ap mennen ankò? Ou pa wè lè yon fanm 1900 kanpe devan w, se yon lò ou wè k kanpe devan w, se yon dyaman ou wè ki kanpe devan w. Respè pou tout fanm 1900 yo. Respè pou yo, paske lè yo kanpe devan nou, se yon lò k kanpe devan nou. Se yon dyaman k kanpe devan nou, fanm 1900 yo. Fanm 1900 yo konn 10 dwèt yo. Lè yon gason bay fanm 1900 yo 500 goud, se 1000 goud wi yo fè l tounen. Fanm 1900 yo wi, nou pa konn sa? Hey! Viv fanm 1900 aba 2002! Tande, m fè nou konn sa. Timoun 2000 k ap mennen, nan kisa n ap mennen? Manman krèy.